konprann? Ale. Dat m ap tann misye la, ba l pa janm vini. Sa l fè m la? Gad on tenten mesye. Kwè misye ta fè m sa vre? Non, m pa kwè l ap fè m sa. M rele l, m pa ka jwenn li, li di m kanpe tann li la, m pa ka wè l vini. Kwè ti vakabon an ta fè m sa vre? Epi sa va wi. Bonjou, non pa m se Jean Baptiste Marie Ange. Mwen nan dezyèm ane administrasyon. M ta renmen devni yon gwo aktris. Paske sinema se yon bagay ki domine m anpil, mwen renmen l. M toujou ap gade kèk feyton e m renmen aktris Fednaelle Milova. Ou konn Marie? Tu connais Marie? M pa konn Marie. Manman Jezi. M tande pale de Mari. M pa konn Mari. Ki kote ou tande pale de Mari konsa? Oh, nan Bib! Tout istwa ki te pase, tout bagay la. Ou abitye jwe deja? Non. Premye fwa w ap pase yon casting? Wi, e m renmen mouvman an. Ou pase nan lòt casting deja? Ou pase nan lòt casting deja? Non, m poko pase nan casting. Èske w timid? Non, m pa timid. M santi sa, m santi w pa timid. Jérôme, w ap pran ti ede m wi. Vin pran ti ede m pa jan ti sa. Non, vin pran ti ede m kòmsi pou sa m pral fè a. Ou jwenn Jérôme. Se nèg ou. Pou de presizyon, youn nan nèg ou yo ki kouche avèk yon fanm, yo vin di w sa, epi w met nan bòl yo. Yo pa dwe ban m kou non. Met nan bòl yo. Kòman w fè ye konsa? Pou jan m renmen w, m ba w tout afeksyon, kisa w pa jwenn nan mwen? Gade m byen, kisa m manke? Hein? Ou ka di m? Poukisa w twonpe m? Hein? Pale avè m non cheri. Kisa m manke? Kisa m pa fè? Chache konnen. Di m non. Di m. Kisa pou m fè pou ou? Pou w pa twonpe m, pou w ka gen mwen sèl? Hein? Ou ka di m? Ou pa se nan bòl yo ap mete. Bonjou Nwèl. Wi, bonjou. Wè, Tonton Nwèl se lakay ou l rete? M lakay. 21 desanm nan? Wi. Sa pou mwen. Ah, anpil kado. Anpil kado? Wi. Fò ti pale m de ou. Donk, mwen se Noël Dana, m gen 21 an, m tèmine etid klasik mwen, donk se bagay korona ki fè m pa al lekòl. Mwen menm avèk matematik. Wi, sa. E ou se konn abitye jwe deja? Non, m pa abitye jwe. Ou pa timid? Donk, un peu. E ki modèl ou nan sinema ou gade feyton ayisyen? Carmen. Pardon? Carmen. Pa gen lòt ankò kòm fi? Pa gen lòt ankò kòm fi? Kòman? Pa gen lòt ankò kòm fi? E Anabelle, Fednaelle. M pral ba w yon fraz. E fraz sa, ou pral eseye di li nan plizyè emosyon de baz. Medam, yon ti silans. Pale anpil la. Ah, ou pale deja. Wi. Yon fraz, ou pral eseye di li. Talè, gen moun k ap talè, wi, talè, wi. Ou dechaje? Poukisa w fè sa cheri? Kisa m fè w ki fè w kite m? Dat nou ansanm pou m fè se konnen w oblije kanpe. Ok, kounye a m pral di w li pou ban mwen ou fache. Sa w te di m talè a tris? Ok, ban m fache a. Wi, m ap anonse ke mwen avè w nou pa ansanm ankò. Tranzisyon. Ah bon, ou kite m. M te gentan konnen se konsa w te ye. Pou sa m fè pou ou, se konsa w oblije kite m, konsa w oblije bay relasyon an vag? Ah, franchman m desi de ou, m pa t atann sa de ou menm ditou. Ok, e twazyèmman, m ap anonse ke relasyon mwen ansanm avè w la, m pran yon ti poz avè l. Sa va rive a demen. Ah. Donk m te gentan konnen sa t ap fèt. Mwen menm tou, m te gen ide pou m kanpe relasyon an. Pa gen pwoblèm, dakò. Aksyon. Bonjour, Alta Gracia. Bonjour. Comment ça va? Mwen byen. Ok. Non se Alta Gracia. Charles Marie Alta Gracia. Mwen ti pale m de ou Charles Marie. Ah. Charles Marie Alta Gracia, mwen gen 31 an, mwen gen yon timoun epi mwen viv avèk gran sè m. Oh wè jèn, ou pa sanble sa non. Sanble 22 ans sèlman. Wi. Menm yon timoun ou pa sanble w gen non. Èske w abitye jwe deja nan sinema a? Non. Kilè gen pwoblèm a misye? Misye se di m bò nan zòrèy. Non. Ok. And we'll push up after. Ok. E, di w. Di w. Ok, demwazèl. E, m pral poze yon kesyon men l trè biza. Men ou oblije reponn. Ou konn abitye fè sèks, pa vre? Wi. Ok. Lè w, ou pral ban nou, men ki jemisman ou gen lè w ap fè sèks. E kòmsi mete w nan reyalite a. Ou t ap fè sèks, epi bay ki jemisman ou konn gen. Ok. Pati. Wi, wi. Fon ti gade, fon ti gade pou m ka, pou nou ka pase, pou nou tout ka wè w. Kamera. Wi. Ok, mèsi. M vini wi. Bonjour, non pa m se Amanda. Pale de mwen nan. Li Bernardine konn Amanda. Bernardine Amanda. Gen plizyè non. Pardon? Gen plizyè non m abitye avèk Amanda. Ou menm gen plizyè non? M ekri tout non m nan sa. M va di tout non. Narcisse Bernardine Amanda. Ok. Narcisse. Bernardine Amanda. Ok, pale de ou. Non pa m se Bernardine, m fini etid klasik mwen depi an 2016. M t al viv Sendomeng, aktyèlman la m retounen nan peyi m. M poko vrèman fè anyen. N ap bouje, n ap gade. M renmen mond sinema e m t ap gade travay kèk moun ki nan kèk pwodiksyon, sitou Wilmix. Epi m te wè casting nan, youn nan aktè yo te broadcast li, epi m te di poukwa pa patisipe paske m renmen sa. E m renmen non an ki se Konplèks, paske anpil nan nou an Ayiti nou gen anpil konplèks nan nou. So sa m te vrèman apresye mouvman epi m te di m ap vin gade kòman sa ye avèk nou. Ok, ou pral di ke ou ansent nan 3 fason. Premye fason ou pral di ou ansent lan, ou ansent pou yon malandren ke ou pa t anvi ke w ansent pou li. Dezyèm fason ou ansent lan, ou ansent pou yon moun ke w te vle ansent pou li. Twazyèm fason ou ansent lan, ou ansent pou yon moun ki pa yon malandren, ki pa yon moun kòmsi mennaj prefere w, men se yon moun ki gen madanm, donk ou te renmen moun nan men ou pa t vle ansent pou li. Nou pati, si w byen konprann sa m di w la. Premye fason m ansent lan, m ansent pou yon malandren. Malandren, wi. Yon moun ki pa. Wi. Kòm m pral pale pou kò m ke m pral di sa, m ansent. Oubyen. Pou kò w. Ou pral bay tout, tout, tout. Men pe okipe la, n ap pale talè. Èske kon bagay la, lè w Okipe men nan 83 min, bon bagay yo an detay. Lè ni fin ba w sijè a pou menm degaje w, ou bay li, ou konprann? Gaspiye l, fè sa w vle avè l, antre la. Ou se bon malandren epi po, gade. Kòmsi lè m al ansent sou chans sa. Bon, sa m pral fè? Waw. Antouka, e m te toujou di tèt mwen m p ap retire pitit, epi m pral pot pitit chen sa nan vant mwen. Dezyèm bagay la. Ansent pou yon moun ou te toujou renmen, ansent pou li, yon moun mennaj ou, mennaj prefere w, ansent pou li. Sa se fruit de l'amour ke li ye. Fò m gade l byen, fò m pran swen l. M konnen ki jan bagay yo ye deja men. Wè nan tèt mwen, nan tèt mwen. Lè mwen di, ou ansent, ou ansent pou moun nan, sa m ap, sa m panse ou pral ban mwen, sa m ap chèche a m ba li. Konprann? Lè m di w ansent pou moun, pou malandren an, pa montre m kòmsi w fache, pa di bagay konsa, konprann? Ban mwen, ban m sèlman sa, reban mwen ou ansent pou malandren. Sèlman sa? Wi, reban. Lè w ansent pou malandren an, li plis atire yon sitiyasyon de kolè. Wi. Fò n ka idantifye, depi w pa ka idantifye emosyon de baz yo, ou pa ka antre nan sinema. Se kolè, jwa, tristès, plè. Gen de sèn moun nan pa bezwen di w de kisa pou l pale, li di konsa, w ap fè tèl bagay pou l, nan tèl bagay la, li tou konnen sa li baze sou tèl emosyon. Wi, wi. Li pa bezwen di w ki emosyon pou l viv, li tou konnen nan tèl sitiyasyon, se tèl emosyon pou l viv. Sa di ansent pou yon malandren gen yon emosyon de kolè ladan l. Chyen, se pou sa se bay vakabon sa, chyen sa m ta louvè janm mwen. E m pa bon non, se yon bouzen wi. Sa m ap gade la. Mwen dakò avè m timoun? M pa ka jere tèt mwen ankò. Sa pou janm pou jwe pwòp tèt mwen? Wi. Pou sa e pou chyen sa m ansent. Waw! Sa m pral fè kounya? Ay. Tankou di m sou fini. Ou fini, ok. Ou ka voye. Pa ka fè. Nan yon dènye chans. W ap fè l, ou ansent pou yon vagabon. Ann ale. Sa e chans la. Ban m sa m ap chache. Pou chyen sa m al ansent la, waw! Sa m pral fè kounya? Bon sa m pral fè a pitit vakabon sa anndan vant mwen la? Franchman, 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 franchman. Jewòm, poukisa w twonpe m? Hein? Poukisa w fè m sa? Poukisa w fè m sa, Jewòm? M pa fè anyen, madanm. Hein? A ki vye bouzen sa w twonpe m nan? Poukisa? Hein? Di m non! M fè sa w konn fè yo. Ou se, kòman? Sa w konn fè yo. Kisa m konn fè? M janm twonpe w, Jewòm? Si m janm twonpe w? Hein? Di m non! Uityèm nèg ou m ye. Ah bon? Uityèm nèg ou m ye? M, si m pa t janm t ap mache mache, m pa t ap janm rive sou ou non. Se paske m renmen w wi ki fè m t avè w. Enben, m s on bon ti blòdè. Ou te pran m pou te okipe. E vre? Ebyen Jewòm se fini antre nou. Frè, kesyon pyès w ap mande an la, se pa sa ki enpòtan. Sa ki enpòtan, se pa sa ki enpòtan, se pa sa ki enpòtan. M pa ko janm fè bagay konsa, mon frè. Non. Satan, Satan detounen w tout jan. Mwen vin ba w levanjil lan, m vin lage Bondye a lanmò, frè m, pou retire w nan pwoblèm ke w ye an. Pou retire w nan tout bagay. Pa pale de dwòg, monchè. Dwòg lan pa anyen, monchè. Sa se bagay ki pou detwi nanm ou. Bondye gen pou l revini, frè m. Se sa ki enpòtan, mon frè. Se sa w dwe konnen. Jamè, jamè, mon frè. Jamè, mon frè. Bondye gen pou l vini. Bondye gen pou l vini, mon frè. Fòk ou repanti. Monchè, Bondye, m konnen sa depi lè m egziste. Paske depi manman m te fè m sèlman. Bondye te gentan resevwa m. Bondye te gentan akeyi m pou l pèmèt ke mwen menm mwen rive kote m ye a. E se fòs ke Bondye ban mwen pou m mache toupatou nan katye an la pou m ap preche. E se Bondye ki fè m vin kanpe devan w la la frè m. M santi m beni pas. Ki pou fè m ap preche w. Ban m poze yon kesyon pas. E m toujou tande y ap di Egzòd 14 vèsè 14. Sa sa vle di? Ki sa l di, Egzòd 14, vèsè 14? Non pa m se Maïlaïka. Depi lontan mwen te vle yon aktris. Naïka, èske w kòmsi mwen wi? Wi. Te kòmanse? Mwen se Maïlaïka. Depi lontan mwen te vle yon aktris, m te vle jwe nan yon pwodiksyon. Bon ti montre w kontan kòmsi ou sot resevwa yon movèz nouvèl wap montre w kontan ou pral fè jès ou kontan pa egzanp gen ka mande w viza la ou pa konnen ou pa konn ke yo ba w viza paske nou ka bay viza pou moun ou aprann ke yo ba w viza epi pou nouvèl nouvèl la telefòn montre w kontan prèske ou kontan ou pati. Yes! M kontan m reyisi. Merci Jésus. Wap kontan toutan poko di w kanpe wap kanpe. Nou pati. Nou pati. Ou kontan, ou pran yon jwa, debòde de jwa, wap debòde. Nan kò a ki Wi, nan kò, wi, wi, wi. Merci Jésus. M kontan. M jwenn viza, m kontan, m kontan. Pou ki lè w kanpe? Pou ki lè w kanpe? Mèsi Jezi, m kontan, m kontan, m kontan, m reyisi, m kontan, m ale m pral chawa pral fete, m pral fete anmwey, chawa pral fete, wo! Bonjour. Bonjour. Kòman ou rele? Nathalie Lachal Saint-Amour. Wi, la, nou pran non, nou aple ke non paj, wi. Nathalie la Saint-Amour, pa gen moun konsa. Yon ti pale m de Nathalie la. Bon. Mwen se Nathalie Lachal Saint-Amour. M ap viv nan fanmi kretyèn. Mwen se yon demwazèl ki trè cool e trè dwòl an patikilye. Èske w abitye vin nan la? Non. Sa k pouse w vin Casino? Se te rèv mwen epitou m renmen renmen sinema. Men Casino w patisipe? Wi. Ki modèl ou nan sinema? Ki modèl mwen? Ki atis ou wè kòmsi ou ta renmen nan po l ou wè lè l ap jwe ou santi w byen gade lè l ap jwe? Anabelle avèk Mileva. Donk ou di poko janm jwe? Non. M pral pase telefòn sa a ba ou. M pral, m pral. Ann ale. Prezante. Mwen se Miledia. M ap viv ak paran m, mwen gen 17 an, mwen nan NS 1, mwen kontan pami yo, tout rèv mwen se pou mwen aktris menm jan avèk Milova. Poukisa w renmen Milova? But m renmen jan li jwe, jan l ye, but sanm jis al avèl. Men pa m pa gon rezon ki fè m renmen l fè. Ok. Ou gen ou gen yon mennaj ou, l ap twonpe w. Ou konnen l ap twonpe w. Non, li pa di youn non, men Talè. Wè, presize non, men se pa m pa di youn. Ou egzajere konpè bòzò. Ou gen dizyèm mennaj ou. Ok. Ok. Li poko nan dizyèm? Ok. Ou gen douzyèm mennaj ou. E ou konnen l ap twonpe w. Ou rele l, ou di konsa, m konnen w ap twonpe m, men m vle kontinye relasyon an avè w. Nenpòt fason, nenpòt jan, m konnen w ap twonpe m, men ann kontinye. E konsa w vle l, m vle l konsa tou. Nan telefòn pou m di sa? Nan telefòn. Alo? Wi? Ok. M rele w pou yon bagay trè enpòtan. Ok. Poukisa w fè m sa? M konnen w twonpe m, poukisa w fè m sa? Pou jan m renmen w, silteplè, ou pa sipoze fè m sa. Non, silteplè, m pa anvi kite w. Poukisa w fè m sa? Èske se yon bagay mwen manke? Di m non, silteplè, m pa alèz, m pa ka dòmi, m pa ka manje. Silteplè, di m non, baby. M pa byen, silteplè. Wè la, ou ka di konsa, wè, nan moman w ap montre m, w ap voye yon ekspresyon tristès, epi ou souri. Ou souri pandan w ap fè. M souri. Yeah. Ann ale. W ap ban m sa, w ap fache. Menm si w sot jwe a, w ap fache. M konnen w ap twonpe m wi, men ou mèt vini, ou mèt vini, m konnen w ap montre m yon koulè. Montre m yon koulè. Menm ekspresyon. Alo? Wi. Wi, mwen rele w pou yon bagay trè enpòtan, oke? M konnen w ap twonpe m. Poukisa w fè m sa? Poukisa? Poukisa? Ou konnen m renmen w anpil. Poukisa w fè m sa? M pa anvi kite w. Di m kisa m manke ki fè w fè m sa. Di m non, poukisa? M santi m mal alèz. M pa ka dòmi, m pa ka manje. Poukisa w fè m sa? M pa t janm panse w te ka fè m yon bagay konsa. M bezwen w nan lavi m. Poukisa? Di m poukisa w fè sa? M bezwen konn poukisa. M te gentan santi w t ap fè sa. Men m vle konn poukisa w fè sa. M se Francis Joseph. Donk, m ka di yon rèv ap toujou ret yon rèv. Se chak jou si w ret nan kabann ou. Donk, se te rèv mwen. Epi, m vin reyalize rèv mwen. Vini. Yon ti pale m de ou. Joanne, konsa m ye. Yon ti pale m de ou. M gen 23 an. M ap viv ak yon frè m. Manman m pa la. M pa gen pitit, m pa marye. Son mal? Son mal? Yon moun gen pitit lè l marye? E jan w di l la, wi. M pa gen, si m te gen, m t ap di m gen. Non, non. Se jès ou fè a ki fè m konnen ke se yon mal li ye. Li prèske yon mal si m pa fè. Li prèske yon mal si m pa fè. Padon? Si m pa fè. Ou di prèske yon mal? Li prèske yon mal si m pa fè. Se sa m di w, wè ekspresyon yo pale, an sikoloji, pawòl pa vle di anyen. Se sa moun nan kòmsi, jan fason moun nan pral danse, li pral di pou bokou. Ou ka bouke ban m manti la wi, men mwen tout manti yo. M pral eksplike w yon bagay. M pral eksplike w yon bagay. M pral montre nou kote kò nou avèk pawòl nou, ton nou pale pou nou. Manman w k ap voye w nan mache, li di, ou mèt al nan mache a wi. Al nan mache a non. Ale! Se menm pawòl yo. Se menm pawòl yo, men chak pawòl yo vle di w konsa, gen yon bagay pou fè. Depi sou jan l di l lan, ou gentan wè l pa anvi w al nan mache a. Men se pawòl, se ton an ki jere l, se pa vrèman pawòl la. Pawòl la ki enpòtan, se ton an. A ton l pran nan, jan l fè men l nan, e kòpilans lan, tout sa yo, e sa k rele sinema a. Donk, eseye mete nou nan po nou lè yo ba nou pawòl. Ou resevwa yon apèl epi yo di w se yon moun ou gen ki mouri, yon moun ki te chè a ou men ki pa t twò bon mache pase sa li te chè, kòman w t ap reyaji? Li pa t twò bon mache pase sa. Yon moun ki te chè a ou menm, kòman w t ap reyaji? M ap rele anmwey, m pèdi yon bon grenn. M fè l la. An pou m kriye a tou? Se aksyon yo mande w wi, ki aksyon w ap fè si w lè w resevwa nouvèl la? Ou pa nan telefòn epi yo di w entèl mouri. Lè pou w santi w. Anmwey! Mezanmi, mezanmi, mezanmi! Woy! M pran kou. Mezanmi! Woy! Pote m sekou vwazinaj! M pran kou, m pran kou, m pran kou. Woy! Kisa m pral fè? Dezyèm nan, se yon gwo bagay misye ap ba ou, yon predi anba l pou pote, w ap pote l kanmenm. Ok, twazyèm nan se yon bagay ki vrèman lou, men ou pa ka pote l, l ap tonbe nan men w. Rachi lè se te pral pase la tap tonbe. Ou di bagay la tou piti. Lè m mete l nan men l lou wi. L ap redi w mete l nan men l lou. Oh, m mete l nan men l lou. Ann ale. Wi. Se w ap pote al ou pase li lou anpil, li pase l ap eseye pran l epi l lage l atè, li pa kapab, li lage l atè. Li pa m nan men Chilo. Kini, yo konnen non fanmi se Dolorens, yo konnen m sou non Kini. Kòman w rele bon bagay? Dolorens. Ou poko janm di m kòman w rele. Bon non pa m se Kini. Ou poko janm di m kòman w rele toujou. Kini. Ou poko janm di m kòman w rele. Dolorens. Ou poko janm di m kòman w rele la frè pa m. Ok, Dolorens. Bon bagay genlè se tanbou an ki pa ka pale konsa pou w retire l nan kou. Kòman w rele frè m? Ok, mwen rele Dolorens. Bon bagay, lè w al nan egzamen oubyen lè w pral ekri yon non, lè w pral ekri yon kote, kisa w ekri sou fèy la? Kisa w ekri sou fèy la? Ki non w ekri? M ekri Dolorens. Fini? Dò a se non fanmi an, Lorens se non mwen. Non men. Se trè ridikil. Non, non, non. Misye, non, misye kout la byen. Dò a se non fanmi an. W ap presize kounye a, Dò se non fanmi an. Yon ti pale m de ou. Bravo, Dò. Epi ou sou men w wi. Misye lage konsa, Dolorens. Mwen se Dolorens, mwen abite Kafoufèy. Mwen renmen sinema. Se te tout tan yo pou m te pou yon aktè tou sa. M te resevwa èd la, epi m fè sa pou m kapab patisipe nan kasting la. Wi, kounye a nou fè yon ti pale m de ou. M ka di, jan nou konnen la, mwen se Kenny, mwen se Peter sa. M ta renmen vin devni yon aktè, ap jwe feyton tout kote tou sa, pou m fè non Ou abitye jwe deja? Non, premye eksperyans mwen. Eksperyans ou? Donk wè si ou anvi vin yon aktè, ou ta pou patisipe. Wi. Lave li a nan men Black Fresh. Lave bouda Black Fresh up anba. E pou l lave la pou lè l rive lakay li pou l fini tèt li tou. Misye son moun ou move bagay ou kontre sou wout ou. Aksyon. Pa rakont betiz li non oh. Sa k di m konn joure. Yo konn joure, yo pè moun. Gad eta ti gason an, gad figi l, gad kanpe l, kòman w fè ye konsa? Gad figi tenten an, manman fò. Gade panse on limenna w ye. Ay fout ti gason, gad eta ti gason, wouch demaske w devan m nan, m pa ka wè w, oh, ou sanble a ou pa anyen, ou pa itil, deplase w devan m nan m pa ka wè w. W ap pale la m ap chache w m ba w. Ay fout ti gason kòmanse nève m, m ap fout w on kalòt wi. Gad eta l. Gad figi ti gason. Bonjou! Bonjou. Ashley? Wi, se mwen menm. Ah, ok. Kòman ti pale m de ou? Mwen rele Jean Charles Ashley, m ap fè ENS 4, mwen gen 20 an. Mwen abite Dèlma 33 avèk manman m. Se youn nan erè mwen wè anpil nan nou fè lè n ap prezante nou, lè yo di nou pale de nou, malerezman nou fè erè sa. Se yon posiblite yo ba nou pou nou vante tèt nou, sitou nan domèn ke nou vini an. Pa egzanp, si w al mande yon travay yo di w pou pale de ou, pa janm di konsa, èske se enfòmasyon bay la, konprann, mete tèl kote, bay tèl enfòmasyon. Pale de ou an se di moun nan ok, se yon moun petèt m timid, m pa timid, m se yon moun ki renmen sinema. Donk, anpil nan nou m di nou pale de nou la, nou pa pale de sinema ditou, kòmsi la se nou jis ap prezante vi nou, di men ki kote n rete, men bagay ti bagay sa, non, nou ban enfòmasyon. Donk, pwochèn fwa n ap patisipe, n ba mande pou nou pale de tèt nou, pa pou nou eseye fè moun wè. Se yon bagay moun nan bezwen konnen li pa konnen. Ok? E l ap difisil pou l konnen l si se pa moun nan ki di l. Pa egzanp, si m bezwen konnen ki kote w rete, se yon bagay ki fasil. Men si m ta bezwen konnen tanperaman w, sa w renmen, sa w pa renmen, la se pale pou m pale ansanm avèk ou. Donk an nou fè yon fason pou nou, lè yo di nou pou nou pale de nou, pou nou plis bay bagay ki anndan. Bonjou Faniola! Bonjou. Kòman w ye? Anfòm, e ou menm? Anfòm, anfòm. Fè yon ti pale m de ou. Ok, mwen se Faniola Samedi. Mwen tèmine avèk etid klasik mwen deja. Anfèt, mwen rete Dèlma 33. M ap viv ansanm avèk manmi m epi yon gran frè m. Rezon ki pouse m vin la a, se paske m te vle patisipe nan casting nan. Ok, m te vle fè pati de sinema. Kidonk, mwen jwenn pòt ouvèt sa, m pwofite de li. Al met kote w vin pale a mennaj ou epi konvèsasyon an se di l di w li kite w. Sa fè w mal anpil. Bon, se sèl li menm ki t ap ede w, epi w santi kòmsi se lavi ki fini pou ou. Kòman w t ap reyaji? Montre kòman w ap reyaji. Sa w t ap reyaji. Sa t ap fè m mal? Non, montre, demonstrasyon. Montre kòman fè ilistrasyon, montre kòman w ap reyaji. Epi w resevwa yon apèl, mennaj ou di w li kite w, li te tout pou ou, ou konprann, tout bagay se li t ap regle pou ou, epi li kite w. Ba. Èske m mèt fè sanblan ke m resevwa apèl la? Evidaman, ou fin resevwa apèl, kòmsi ou fin resevwa apèl la, epi bon, li rakwoche, ba. Chèk. Epi. Alo? Prete m telefòn nan, please. Mèsi. Alo? Kòman w ye? Ou anfòm? Ki nouvèl? Fen konvèsasyon m bezwen sèlman. Fen konvèsasyon. Kisa? Kòmsi m rele w nan telefòn epi ou rakwoche epi sa w pral di an lè w rakwoche a se sa m bezwen. Ok. Kisa? Epi kisa? Bon, konnen se ou menm ki te konn ede m regle tout bagay mwen epi se konsa w di m ou pa p ansanm avè m ankò? Ok. Wi, franchman m pa konn kisa m pral fè. Piske se te li menm ki te konn ede m fè tout afè m, men la kounye a. Oh mon Dieu, silteplè, ede m. Franchman, sa vrèman fè m tris. Ban m antre nan sèn nan, ban m antre. Wi. Ou nan kont avè m ou menm, m se just, m se yon nèg ou gen pwoblèm avè l, ou vin bat mwen. Fon ti prezante w avan. Èske pou lè ou vin bat nou se Aksyon an ale. Kiyès ou ye? Non pa m se Germain Rodolphe, mwen se etidyan finisan an sciences de l'éducation. Mwen pa vrèman timid, de tanperaman m se yon moun ki trè cool, trè relax. E mwen se teknisyen an dwàn osi. E answit, mwen renmen sinema anpil, anpil, anpil. Mwen abitye jwe deja nan kèk ti feyton, ki pa trè vrèman, vrèman. E answit, aktè prefere m se Strong epi MK. M vrèman apresye konpè Bòzò tou, lòske l ap fè sèn bay li yo. E answit, mwen gen 23 zan, m panse ke se tou. Ok. Wi, e, Tchouko! Tchouko, vin non. E m ap fè sa pou ou. Ok. E, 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 e. Ou genyen bon zanmi w ki prete Tchouko yon kòb. Tchouko. Ke w pa vle remèt misye kòb la. Epi jan moun lan vin kote w, li di konsa, vin kote al fè Tchouko ba l kòb la, ba w kòb la, m ap ba w, l ap ba w yon ti pousantaj nan kòb la. Ou bezwen lajan, pa bon, bon, frè. Wòl kanibal. Wòl pa telefòn, bon. Aprè sa m gon bagay pou misye. Wi, nou pati. Kòmsi, ok, soti nan sèn nan. Ou vin antre, ou antre, ou jwenn Tchouko. Soti nan sèn nan. Non, ki tchouli, m te renmen soti nan sèn nan. Mwen tchouli k ap fè ridikil la. Ou vin nan sèn nan, w ap antre nan sèn nan kounya. Ou jwenn Tchouko. Antre nan chan. Chèche pou kwaze misye la, ou vin jwenn li. Aksyon. Yo! Sa w genyen? E ou m bezwen la, hein? Sa m fè? Kot kòb la, entèl ba w kòb la ou menm ou pa janm di la, ou pa janm pot kòb la. Ki kòb? M pa konprann. Ki kòb? Di m non. Sa k pase w la? Sa misye gen la? Kòb la yo di w pou bay. E kòb la yo di w pou bay. Kilè w ap bay kòb la? E sa m mande w? Kilè w ap bay kòb la? E sa k yo di w konnen? Di m non! Dat sa kòb la fè plis ke yon mwa lan men w ou pa bay. Sa k pase w la? Bonjou demwazèl, se kòman ou rele? Kounye a fon ti pale m de ou. Philippe Sabine, j'habite à Kafoufèy, m abite a matant mwen, m poko fini lekòl, m ap fini byento, m ap viv avèk manman m, m ap viv avèk papa m. Se tou? Se tou. M pral ba w yon ti fraz tou piti la, ou pral eseye transfòme l pou mwen. Pa gen pwoblèm? Hein? Pa gen pwoblèm? Pa gen pwoblèm? M ap pale avè w, èske gen yon pwoblèm? Padon? Ki pwoblèm ki genyen? Ou di gen pwoblèm, m di w ki pwoblèm ki genyen? Ki pwoblèm? Ou di m yon pwoblèm. Ki pwoblèm? Relax ou, relax. Relax. Ou di m yon pwoblèm, m di m ba l bon ti fraz. Pou eseye ba, ou di m, hein? Kèl fraz? Ba, ba. Kèl fraz? Non, nou pa pale franse. Nou pale kreyòl kote. Nou pale kreyòl. Se sa sa ye. Pa egzanp, an nou pran mwen grangou. Ok? Mwen grangou. Èske, repete fraz sa mwen. Oubyen mwen ti kou fraz sa, mwen grangou. Mwen grangou. Repete l mwen. Gade kamera lè w ap pale. Mwen grangou. Repete fraz sa mwen. Mwen grangou. Ou pa ko janm tande mo sa? Ou poko janm di l, mwen grangou? Mwen grangou. Ou fè kòmsi w pa kòmsi se yon mo. Ou ap repete aprè. Mwen grangou. Ou konn fraz ou konn mo sa? Ou konn grangou? Kounye a fraz sa ou pral di l plizyè fason. Ou pral di l kote ke w kontan, ou pral di l kote ke w fache, ou pral di l kote ke w tris. Mwen grangou. Kote ke m fache, kote ke m kontan. Pa kontan, kote ke m tris. Fò m fè bay kalite. Pa konnen, w ap plis fache, kontan. Ou ap di fraz sa. Mwen grangou. Mwen grangou. Ann kòmanse pou sa. W ap di li pou fache, kontan, tris. Ann kòmanse pou fache. Fache. Mwen grangou. Mwen kontan. Mwen grangou. Mwen grangou. Tris. Vini? Ok, mèsi. E, dabò, e, kò, sou gwoup la, sou gwoup la? Pa gen pwoblèm, kòm Ok. Yo, pou nan chak kas, pou nan kanpe, tande. Men vwasi cheri. Sa vle di mwen rankontre? La rankontre, se menaj nou, fè ti womans ansanm avèk, ti womans ansanm avèk li. Wi. La kesyon, prepare w, pral gen bagay nan men w. An nou ba sou tèt bouch li, pa nan men, sou tèt bouch li. Nan, nou pati. Pa bon manje yon ti bagay konsa. E menm moman an, rete la wi, telefòn pa sòt sone, li ale pran apèl la. Ou sispèk se yon fanm. Wi, non, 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 wi. Ou di pran apèl la, wi, telefòn sone, wi, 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 wi. Ou di pran apèl la. Telefòn ou ap sone, poukisa ke ou pa pran l? Men cheri, m pa oblije pran telefòn nan nan moman an pa la. Sa pa gen pa oblije si se yon moun ki bezwen ki enpòtan. Men cheri, se ou menm ki enpòtan pou mwen nan moman. Non, pa fè m sa, ou sipoze pran apèl la. Se siman se yon lòt fanm k ap rele w. Cheri, ban m di w. Epi w renmen m, jis, mouche la. Tande, yo toujou di, lè ke w ap lapriyè, se lè a ta pye Satan, li tante w. Mwen m pa vle tante cheri. Non, Satan pa tante w la. Se ou menm ki enterese m nan moman. Non, pa ka fè m sa, pran apèl la. Please, nan moman mwen avè w, baby, okenn lòt bagay pa enterese m. Se apèl la m vle pran. Telefòn nan pa enterese m. Sa k fè l pa enterese w? Paske m renmen w. Non, se pa vre. Ou jis gon bagay ke w ap kache. Absans ou te vrèman manke m. Piske w vin la jodi a, ou fè tout yon wikenn nou pa wè. Ou serye de sa w ap di an la? Cheri, silteplè. Ok, finish. Ok. Kèt, fò m ta bwè gwòg mwen jodi a wi menn. Zanmi m, zanmi m, frè m ak sè m yo, jodi an nou vin la pou nou ka preche levanjil la nan zòn nan la. N ap envite tout moun nèt pou yon kwazad k ap fèt lan legliz lan Dèlma a la. Frè m, frè m, sè m. Ey, ey, pa menm, papa. Kòman w ye, kòman w ye? A monchè, ou pa bezwen ap rilaks. Fò w rilaks, monchè. Ou pa bezwen fache, monchè. Mwen m konnen Se envite m vin envite w nan kwazad. Ou pa oblije manyen men nou mèt pale. A, ou konnen Bondye gen pou l vini? M konnen. Kilè l ap vini la? Kilè? Monchè, pa gen jou, pa gen dat. Bondye gen pou l vini menm jan ak tout vòlè. San w pa konnen, san w pa atann. Ou konn Bondye? M fè anpil eksperyans a misye. M ka di m konn misye. Ki koulè misye? Jòn oubyen nwa? Misye menm jan avèk nou tout nèt. Misye pa gon koulè egzat. Nan ki peyi misye ye? Misye nan tout mond lan nèt, paske l se omnisyan toupatou. M ap envite w. Baz, pa manyen m, mwen pale, pa manyen m. Sa pa anyen monchè, ou pa bezwen enkyete w. Kisa w ye, pastè ou ye oubyen? Wi, mwen se pastè nan legliz Tewodad lan la. Prezante m pyès ou. Non pa m se Melody, m gen 20 tan, m tèmine. M abite Onavè 22. M ap viv ansanm avèk manman m. Kidou? Wi. Ou pral fè yon ti joure mwen avè w. Dakò. Ou prè? Wi, m prè. Fè yon ti joure wi. Wi. Kòman sa va? Ou ka kòmanse. Non, m dwe kòmanse avan. 10 fwa 2. Konsantre, joure. M konsantre wi men si m te kòmanse avan. Joure bòzò, joure. Ti gason lèd. Kòman sa va ou di wi. Sa se nòt wap pèdi wi. Ok. Ou pa ka joure m hein? Lè nou joure m wap enben joure m non. Kòman w fè lèd konsa? Mwen wè sa k pi lèd. Ou pi lèd pase m ou pa eta w. Bon eta w tou menm, ou vin nan kasin nan, pa menm byen benyen menm. M pa menm byen benyen, ou pran sant mwen, e ou menm depi lè w vin la sant ou prèske. Ok, e nou pral pale kote ke ap love. M santiman, santimantal se pa li konsa. Franchman pa ki pawòl m ka itilize ankò paske pawòl yo prèske twò fò pou santiman m gen pou ou. Ou te nan fèt la lòt jou? Ou te nan fèt la lòt jou? Wi m te la wi. Pa ti plezi ki te gen lòt bò a non. Si te gen plezi. M te tèlman pran plezi, m bwè menm 50 byè. Ah mwen m pa ka kontwole konbyen m bwè. Bagay sa yo di la. Oh wi, m te sou wi. Ou pa wè Black Fresh Up te nan fèt la menm menm misye tèlman bwè, ou konprann se trennen l trennen l wi. E sa m wè wi, mwen menm m tèlman te bwè, franchman, m pa konn pase kisa. M te wè 3 blòdè bwote w. Kote w t al la? Ah m t al fon ti enjoy, ou konnen e plezi n ap pran plezi n ap Men ou konnen w pa bon wi. Ah pa gen pa bon nan sa, e nan pwogram ou vini epi w pran plezi w, pa gen kesyon pou bon. Mwen se Albert Macquet, twazyèm ane Chico Dada. Mwen ta renmen patisipe nan yon pwodiksyon kòmsi tout rèv mwen se pou m te devni yon aktris. Ou abitye jwe deja? Sa w abitye jwe deja? Bon, lè m jwe nan ti teyat bò lakay. E ban mwen yon sèn nan feyton Konplèks la. Nan gen 2 epizòd ki jwe deja, ban mwen yon sèn nan 2 epizòd sa. Kote se Si w ap pase casting pou feyton, ou ka Kòman nou ye nan feyton? M pa renmen Pase casting pou yon feyton. Feyton an sòti deja, ou pa ka konn raple non yon moun ki jwe nan feyton an? Wi, yo te voye l ban mwen m gade l. Ou pa retni anyen ditou? Ou gon feyton ou te ka di konsa. Byen ke lè m t ap gade l la, m byen te byen dòmi. Se te obligasyon pou te gade l pandan w t ap dòmi? Bon. Obligasyon pou te gade l pandan w t ap dòmi. T ap tann lè w reveye pou gade l. Paske se nan moman m te gen Ki pèsonaj ou prefere nan sinema ayisyen an? Sinema ayisyen? Milova epi. Ap ou rele yon moun nan telefòn ou ba l yon zen. Nan telefòn, ou rele yon moun nan telefòn ou ba l yon zen. Yon zanmi ou ba l yon zen. Ou ba l yon zen. Alo? Naïka pitit m gen zen pou ou. Vwazen an bat madanm li byen bat. Dam ki te lave w byen lave a. Wi pitit. Eben, ou pat ka fè revanj. Yon moun fè l pou ou menm lè e mari w. Eben ok madanm e ti tèt zen sa m te gen pou ou m ale. Ok, ou ap fè yon apèl ankò pou ba yon moun yon nouvèl men se yon movèz nouvèl. Alo? Ou pa tande? Manman w lopital li trè grav, kote w ye? Nan lapè a li ye, w ap vini? Ben ok, n ap tann ou. Sa m te bezwen verifye a, m bezwen pou fin pase. Ban mwen pase pa m. Trè byen, gras a Kòman ti prezante? M se Clergé Carl Henry, m fèt premye novanm 1999, m se yon prezantatè, animatè, mèt de seremoni. Epi, bon, m se yon aktè epi, donk m inisye m nan mond sinematografik lan pa mal de 2 zan, donk m ap frape. M abitye jwe deja avèk JJM, m abitye jwe avèk plizyè lòt moun e m jwe nan lòt pwodiksyon, m jwe feyton, kou metraj, long metraj, konsa. Ti mesye dam, nou ap bon ankò non. Se vre wi, m ap bon ankò. Action! Wi. Donk mwen oblije rebalanse paske m t ap di w pa t ap Non, ou ka kontinye non. Bon jwe a JM. M jwe a JM, m jwe a ti mesye Jimmy yo, Will Production, Master Will. M jwe a nèg sa yo, m jwe nan lòt pwodiksyon, m jwe feyton, kou metraj. Donk premye casting w ap patisipe la? Premye casting. Donk ou se yon abitye? Donk m abitye jwe men m pa abitye pase casting. Wi, lè se sa abitye jwe. M pral m pral ba w yon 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 fraz ou pral di nan plizyè sans ok. M pral ba w fraz ou pral di li nan plizyè sans. Si m te ka rekòmanse, se pa t konsa m ta vle lavi m fini. E se konsa m t ap vle lavi m te fini. Si m te ka rekòmanse, se konsa m t ap vle fè l. Nan 3 sans. Youn kote ke ou an tristès, kote ke ou an jwa, kote ke ou degaje kòlè. Prezidan Jovenel Moïse, mèsi wi pou gad prezidan. Mèsi. Bon jan wap mennen vi w menm li pa pou moun li menm. Alò rèd men bagay la rèd men. Se yon sèl bagay si m te ka mande Bondye l tap ban mwen touswit. Bon monchè se rekòmanse lavi m. M t ap rebalanse a zewo, tout bagay t ap aranje. M pa t ap, m pa t ap fimen dwòg ankò menm. Nan ki, nan ki ba ou ban mwen la? Nan ki Tristès. Ok, pran pou kolè la. Jan de bagay sa yo wi men. Ou wè kòmsi paran w ap pale w pa tande kòmsi se nwi ak nwi men epi kounye a ou rive nan yon pozisyon men fanm ansent tout bagay ou nan fimen dwòg ou akwo men kounye a la ou bezwen lage pye w nan yon seri de bagay ou pa kapab bon kounye a menm yon viza w al dèyè ou tande non nan bagay nan lis moun gang pandan se ou pa menm nan bagay a moun non men wè ki vòlè w ap ma wè bon mwen m pa lavi m lavi m mal men. Lavi Bondye bon m yon chans non bon m yon chans mwen kòmsi m pa gen chans mwen m pa moun m pa ka rekòmanse lavi m a zewo ankò bon m yon chans m ap retounen nèt mwen menm m ap retounen nèt li sa yon big deal li ye ban mwen l ban m yon lòt chans m merite l tou mwen m konn ok m konsyan ou di mande padon wa padone frape a ou menm kote w ap kriye li ka rekòmanse tristès li ka tristès w ap kriye. Pou bagay, pou bagay kòmsi, konprann, se yon wont, m pa konnen. Ou te di m, ou te di m kè kontan. Wi, non men se, wi, non non, bon, jis ban mwen. Lè sa w ap gade wè si li ka rekòmanse an, li pa gen rapò a kontantman. An ti konprann. Mwen ap plis de ban mwen kote ke w ap, w ap kriye la, se la m vle. Konprann. Ok, Ti Jàn depi men, mezanmi, men nou fè sesi men. Shit, kòmsi men, m ta renmen rekòmanse viv men, m bezwen opòtinite pou m rekòmanse viv men, menm si m konnen m pap ka rekòmanse a zewo men, li ta bon men, m yon vye djòb men, yo, olye m fimen dwòg ankò, m prefere al chaje machin men pou m manje, m pa nan bagay vòlè sa yo men. Nou ekip vye zanmi bò tafya youn pa bon konsèy men. Lè w eseye jwe pou yon jan, yo mare pou yon lòt fason. Bagay la pa bon mwen menm non. M pa bon menm la non. Bon kounye a m pa nan vòlè, m pa nan anyen. M ap mawon moun men depi m ap pase, moun ap di m men vòlè, men chimè. Akoz de fimen m ap fimen.